Ankò ke yon depo de 500 000 goud, yon fwa ankò pou avansman kanal la. E nou remèsye avèk cho o kè plantè diri, yon fwa ankò de Senmak, ki pote pou nou anpil diri pou ke yo kapab fè manje. E konbyen? 3 barik. 3 barik diri pou ke, yon fwa ankò, ke nou kapab bay moun k ap travay sou kanal la manje. E anfèt ke se yon cho o kè pou nou wè ke kòman pèp ayisyen an reponn a yon apèl, a yon, yon fwa ankò, yon inite pafè pou nou lanse, pou nou leve tèt nou kòm pèp ki fè listwa deja e n ap kontinye fè listwa. E jiska prezan nou kapab di ke n ap mennen 1 a 0 sou Nazi Nader. Paske Nazi Nader te di ke toutan nou pa kanpe kanal, li p ap ouvri fwontyè, misye pa gen ren, misye pa ka kenbe, pèp dominiken pa ka kenbe, misye mande pou fwontyè louvri demen si Dye ve. Men misye gen yon bagay ke l pa konprann. Sou pon an gen 2 pòt, yonn pou Ayisyen, yonn pou Dominiken. Pandan l te louvri pa l la, pa nou an te fèmen. Jodi a la, nan mwens ke 2 zè tan, nou pral non sèlman soude pa nou an, e nou pral monte blòk ladan l pou misye janbe blòk pou l vin negosye avèk nou. Paske nou se pèp. E ke an jeneral, e ke tout mizè ke Ayisyen t ap pase an Repiblik Dominikèn, jodi a se 8 oktòb. 8 oktòb make yon dat enpòtan pou nou nan listwa pèp ayisyen. 2 oktòb a 8 oktòb 1937, kote ke prezidan Leonidas Trujillo te tiye plis de 30 mil Ayisyen avèk kout kouto, masakre. Jodi a se yon gwo senbòl li ye pou nou, nou an dèy fas a konpatriyòt nou yo ki viktim. E nou mande reparasyon. Se sa k fè jodi a ankò, 8 oktòb, nou pral desann sou fwontyè la, pliske misye ap louvri demen si Dye ve, nou, nou poko sou louvri, paske nou gen manje pou n manje. Misye te panse n ap mouri lafen, okontrè, gen moun ki menm di m pandan yo pa manje manje dominiken yo gen plis fòs, paske yo manje manje lokal, yo manje diri Senmak, diri Lestè, diri Latibonit, yo manje yanm Montòganize, yo gen plis fòs. Gade jodi a, ebyen ankò nou pral non sèlman soude pon an, nou pral monte blòk, Abinader pral voye moun pa l yo janbe miray la oubyen pase nan dlo a pou vin negosye avèk nou, pou nou planifye yon fwa ankò kondisyon de reouvèti. E kondisyon de reouvèti yo, nou di yo. E nou di ankò ke teren 65 ekta de tè ke Codevi te pran an, ebyen ankò dezòmè nan semèn k ap vini an, nou rekipere l e nou pral kòmanse travay li. Paske nou p ap bay legen, ebyen nou fèm o pòs e ke nasyon sa a fò nou rive jisko, jiskobou. Pastè, pastè, e ki wòl ou jwe nan komite a? Mwen se kowòdonatè jeneral, yon fwa ankò, ke komite de jesyon kanal Masak. Non konplè w se? Se pastè Joseph Moïse. Men pastè, fè yon ti pale de nou, kiyès ou ye menm? Mwen menm, mwen fè syans ekonomik nan fakilte de dwa e de syans ekonomik de Pòtoprens. Mwen fè syans jiridik tou. Ozetazini, mwen fè non sèlman ke teyoloji, men mwen se yon notè piblik Ozetazini, kote ke mwen te fè, mwen pase 15 an, e mwen retounen lakay mwen, mwen remèt rezidans mwen pou nou vin travay pou pèp la. E ke sa fè ke nou kanpe fèm. E ke nou la, nou p ap negosye. E fò m di nou byen ke anpil apèl de negosyasyon, gran boujwa dominiken, lidè politik dominiken ap rele nou pou negosye, nou di nou pa ka negosye patri. Si gen moun ki konn negosye patri, se pa pastè Moïse ke l rele. Nou rete fèm o pòs, menm si nou ta mouri pou lit la, men nou konnen lit la ap kontinye. E talè konsa, n ap nan fwontyè. Pastè, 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 n ap fini la pou n di w. E konbyen tan ankò kanal la ka pran pou l fini? An jeneral, kanal la, sa k fè m pa ka ba w tan egzat pou l fini, se paske gen de materyèl lou ke nou bezwen, tankou toujou pèl ekskavatris, bakolodè, nou bezwen anpil baskil pou bwote ranblè avèk lòt bagay ke n ap bezwen, ke nou manke materyèl lou yo, se sa k fè m pa ka ba w dat. Men n ap travay pou nou wè ke si nou kòman, kòman n ap fè sa. M p ap ba w yon dat pou nou pa devye, men nou kwè ke n ap travay pou nou kenbe yon dat nou te pwopoze. Mèsi, Bondye beni nou abondaman. Amèn, amèn, amèn.